Monchè, m pa t ap fè anyen non. M t ap jis leve relasyon an ki te kouche epi m mete l kanpe. Si w gen ti mennaj ou epi li mande w yon kòb pou mwa desanm nan epi ou di w pa gen, men l di relasyon ou menm ansanm avè l ap kanpe la, kisa w t ap fè? Monchè, m pa t ap fè anyen non. M t ap jis leve relasyon an ki te kouche epi m mete l kanpe. Non, se pa sa m di w non. Sa vle di relasyon an ap kanpe, se fini antre ou menm ansanm avè l. Ebyen e sa m di menm, ou kote w vin fè movèz alèn ou nan figi m nan. Non sèlman m t ap fin pran relasyon an ki te kouche m mete l kanpe, lè fini m t ap di cheri, relasyon an depi l manke drese, rele m pou m vin drese l. Freo, m tande madanm ou ansent nèg. Ou konnen se frè ranm ou ye, mete m alèz non nèg. Tansyon wi. Men freo, se pou mwen li di w li ansent, se mwen w vin anmède, anmède vwazin nan non nèg anm. Yeah, yon bagay grav. Bon, enben se gwo koze, bon li menm di m pral tonton. Epi tou, pa pale pou pa site non a vwazin nan nèg anm. Met janm! Mwen ki papa pitit ay, fè chèche papa pitit ay nèg. Bon zanmi w ki di m sa wi freo, pa al fè zen non nèg anm. Oh! Se nòmal pou mèy fè zen paske misye gen moun ay nan kanpany, gen moun anm nan kanpanm. Misye pa ka vin anpeche m gen moun anm.